bonswa tout moun. Sa depan de lè w ap gade videyo sa. Nou konnen se toujou yon plezi pou mwen avèk nou nan videyo m yo. E m espere ke ou anfòm e mwen menm osi mwen anfòm. E jodi an mwen pote pou ou, m ap, m pote pou ou yon dezyèm fòm nan akò do an, yon dezyèm fòm re, yon dezyèm fòm mi, epi yon dezyèm fòm fa majè. M te ban nou nan do sa, m te ban nou fa sa, m te ban nou re sa, epi m te ban nou mi sa. M te di nou sa se mi minè, epi sa se mi majè. Depi w retire ti dwèt sa l minè, depi w mete l, li majè. Ebyen jodi a m ap ban nou yon lòt fòm ki bare nan 4 akò sa yo. Ebyen m pral montre w kòman pou w abòne ak chanèl lan epi n ap tounen rapid nan videyo a. Nou tounen rapidman nan videyo an, jan nou te di w li an, n ap ba w 4 lòt fòm akò, yon do majè, yon re majè, yon lòt re majè, ki se akò bare, yon lòt mi, epi yon lòt fa majè, ki se nòt bare. Nou konnen nou pa ka sèlman rete nan tèt gita lan pou n ap jwe, men fòk nou kòmanse ap desann la tou. Premyèman nou te ba w do sa, ebyen jodi a nou vin avèk yon lòt do majè diferan pou ou ki se yon do bare, do majè ki se bare, ki se yon do bare. Pou fè do majè sa, n ap ba w 4, n ap ba w do, n ap ba w re, mi epi fa. 4 akò bare n ap ba ou pou kòmanse travay akò bare yo. Pa egzanp, pou nou fè do a, sa se yon dezyèm do m ap ban nou. M te ban premye do sa, m ap ban nou do sa kounye a. Nan twazyèm epi senkyèm kaz. Pou fè do sa, do majè sa, ou ka mete, ou ka fè dwèt ou konsa. Ou ka fè l avèk de dwèt sèlman. Ki se dwèt 1 avèk dwèt 3. Ki se dwèt endèks avèk dwèt e lanilè. E konsa tou, si ou pa vle fè l konsa, ou ka fè l avèk 3 dwèt sa yo. Ou mete 3 sa yo, youn sou kòd si, men ni, youn sou kòd si, lorikilè sou kòd si, lanilè sou kòd sòl, epi le majè sou kòd re. Epi dwèt 1 an, ki se endèks, li peze tou le 5 kòd sa yo. Sèl mi grav la k pa ladan l. Pou fè do majè sa. Men ni, swa w kenbe l konsa, oubyen w kenbe l konsa. Men ni, dwèt sa la, sa la, epi sa la pou fè do majè sa. Sa se yon dezyèm akò do majè m te ban, pou m ban nou. M te ban sa, kounye a m ban sa. Oubyen w fè l konsa tou. Jan m di nou an. E dwèt lorikilè, kòd si, dwèt lanilè, kòd sòl, epi dwèt le majè, kòd re, pou pwodui do majè sa. Oubyen ou fè l konsa tou, ou fè l mezi avèk dwèt lanilè lan, avèk dwèt endèks lan. Men ni. Men lè w ap fè l avèk dwèt sa, fò w tyen aske li pa peze kòd mi egi a. Pou son an ka sòti byen. Sa se do majè. M ap ban nou yon dezyèm nòt bare ki se re majè. Re majè, dezyèm kaz, dezyèm kaz, epi senkyèm kaz. Pou fè re majè sa, w ap fè dwèt sa, ou ka kenbe l konsa tou si w vle. Ou ka fè dwèt 1 an, ki se dwèt endèks lan, li peze 3 kòd, ou ka fè l konsa tou. Se re majè. Oubyen ou fè dwèt la, si ou vle, ou ka fè dwèt la peze tou le 5 kòd sa yo tou. Li pa anyen. Pou m fè re majè sa, m mete dwèt la konsa. Pa egzanp, m mete dwèt sa, li bouche tou le 5 kòd sa yo, sèl mi grav la, li pa gen rapò avè l. Epi, mwen mete dwèt le majè lan nan kòd si. Kòd si, dezyèm kaz, twazyèm kaz. Kòd si, twazyèm kaz, epi mwen mete l'auricule e l'annulaire lan nan katriyèm kòd ki se kòd re, epi m mete dwèt e l'auriculaire nan senkyèm kòd ki se kòd la pou m fè re majè sa. Re majè, men ni dezyèm kaz, dwèt sa. Si w vle, ou ka fè l bouche toule 5 kòd yo, si w vle, ou ka fè l bouche 3, ou ka fè l peze sèlman 3 kòd sa yo. Epi dwèt le majè peze dezyèm kòd ki se kòd si nan twazyèm kaz, epi dwèt lanilè katriyèm kòd, katriyèm kòd epi katriyèm kaz tou ki se kòd re, epi dwèt lorikilè nan senkyèm kaz epi senkyèm kòd tou pou fè re majè. Pou fè mi, pou sot nan re pou vini nan mi majè, jan m te di nou nan lòt videyo an, n ap sèlman N ap sèlman dyeze de yon ton pou nou vini pou n fè mi majè. Men ni, m te di nou sa k demi ton epi sa k yon ton. M nan re la, lè m dyeze de demi ton, se re dyèz, epi lè m dyeze de yon ton, m tou jwenn mi majè a. Menm jan nou te kenbe re a konsa, n ap sèlman dyeze de yon ton pou nou tonbe nan mi majè. Men ni, m sot nan re, m sèlman dyeze de yon ton pou m tonbe nan mi majè. Epi, pou m soti nan mi majè, m ap sèlman dyeze tou de yon ton pou m tonbe nan fa majè. Pou m tonbe nan fa majè. M soti nan mi, m dyeze de demi ton pou m tonbe nan fa majè. Men ni mi, dyeze de demi ton pou m tonbe nan fa majè. Si n pa vle fè fa majè sa, nou kapab fè fa majè sa tou. Men ni, premye kaz, de premye a twazyèm kaz, nou fè l. Dwèt 1 an, ki se dwèt endèks, li ka peze toule 6 kòd sa yo. Toule 6 kòd sa yo. Epi nou mete dwèt 2 a la nan dezyèm kaz epi twazyèm kòd. Epi nou mete dwèt 3 avèk dwèt 4 lan ki se lanilè avèk lorikilè nan kòd 5. Epi nou mete lorikilè nan kòd 4 ki se kòd re pou fè fa majè sa. Si w pa vle fè fa sa, lè w soti nan mi pou w tou fè l la, ou ka fè fa sa. Epi depi w kòmanse konn akò bare sa yo, w ap ka jwe pi byen toujou. W ap ka jwe pi byen toujou. Ebyen se 4 akò bare sa yo ke m te pote pou nou. Ki se do, re, mi, epi fa, oubyen fa sa. Mwen swete ke nou travay yo, m espere ke nou konprann, nou met entèlijans nou pou nou byen konprann, byen sezi sa ki t ap fèt lan, e konsa pou nou ka travay ansanm. Ebyen, deja mèsi pou ou menm ki t ap gade e koute mwen. A la pwochèn pou yon lòt video. Merci, merci.